Alo, manmi. Alo, papi nèg, bonswa, kòman w ye? Mwen byen, manmi kè m, e ou menm, chouchou? Ah, m byen. M gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la, manmi cheri m? Mwen ansent. Oh, bèl pwogrè, manmi. Di m pou kiyès non, chouchou? Konsa. Pou ou, nèg, ou konnen m te gen lòt nèg sou ou? Pou mwen, yon sèl ti fwa, yon sèl ti fwa. Ah, se sa w di? Gade machè, chèche papa pitit tande. Gade, gen pa pase lekòl mwen te ye. Di pou mizè n pase ansanm, se sa w di nèg? Ebyen ok nèg, pa gen pwoblèm, ou konn pa mi ap fè w pare jan w vle a. Se pou kaka mesye. Ah. Ou menm ki pa ta vle di, ou poko pare, se lekòl ou ye, toujou itilize l. Met kapòt. 500 pwoteksyon genyen pou vant, maladi ki ka mete w sou jant. Met kapòt, se vrè l dous, fon efò, fon efò. Met kapòt. Pa fè kous, kenbe l fò, kenbe l fò. 1 an de sla ou te di men sida, pase ak vèv m ki kriye kon sika. Toujou nan m chita, m fè pa la patnè m pou yo pa di mas.